Bagay sa mache byen jodi a, wi. E bonswa jennonm. Bonswa wi mèt la. An premye pa, non pa m se Simon Guerrier, nou la pou nou pwoteje sèvi. O bòs la, sa di jan peyi sa ap dewoule la, a di ou la pou pote sèvi tou. A bon? E m panse ke si w panse w pa t ka jwenn sèvis ou pa t ap vin la non. Ebyen m ap wè sa. Antouka ann kite sa. Ou kapab retire sa ki nan zye w lan, linèt lan ansanm avèk bando ki bande tèt ou an. Oh mèt la, ki mòd kesyon sa w ap poze m la menm? Bon afè m nan je m menn, bagay mwen nan tèt mwen w ap ban m pwoblèm menn. E pa pwoblèm sa yo m vin jere la non papa. On paspò m vin fè isi a wi menn. Men non, la ou antre nan yon biwo la, ok. Se yon lwa ki vote, dwa a dwe respekte. Ok? Dwa a, li menm li dwe respekte. Ou pa dwe antre nan yon biwo ansanm avèk ni kepi nan tèt ou, ni chapo, e ni about pantalon, ni avèk linèt nan zye w. On paspò m vin fè isi a wi menn. Ok, brèf. Kòm ou pa asepte, e n ap kòmanse. Ou ka ban m pyès ou silvouplè? Ya mèt la, m pap ba w manti, depi m fèt menn, m jwenn m leve nan lari mèt la, sa yo rele pyès la menn, m pa konn sa non bòbòt. Oh, men si ou vin fè paspò, ou dwe gen pyès. Swa ou dwe gen yon kat elektoral, oswa ke ou vini ansanm avèk ak de nesans ou. Mèt la, m di w m pa gen bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. E, kòm ou pa mache ansanm avèk pyès ou, ou kapab akòde m jou ke ou te fèt lan? Ki jou m te fèt? Ah! Yon jou ki pase nan ane a mèt la, met nenpòt jou, met nenpòt jou. Tòg pa nan rans, nenpòt jou nan semèn nan, pa gen pwoblèm. Ok, kòm lendi se yon jou kòmanse, lendi. E, ou kapab di m nan ki ane ke ou te fèt? Ane tou mèt la. An, sa ta vle di ke la menn w ap jwenn yon nèg ki leve nan lari tankou m w ap jwenn m konn nan ki ane m fèt mèt la. M ap met nenpòt ane ki te pase deja yo menn. Depi l koresponn avèk paspò a sèlman menn m pa gen pwoblèm. Oh! E youn nan ane ki sot pase deja yo. Pa gen pwoblèm, youn nan ane ki sot pase deja yo, m panse ke m kapab mete ane m vle. Dakò. E Tòk 18, ki paspò ke ou vin fè? 200 dola, 240 dola, 250 dola ou 170 dola? Oh shit mèt la, ki bagay paspò 240 dola, 250 dola sa w ap di m la mèt la? Sa k pi piti a pou mete monchè frè. 170 dola li ye. Ah bon? 170 dola? Pa gen pwoblèm non. Paspò sa ke se si ke ou pa bezwen ni jan. E Ok. Mwen anrejistre dosye w lan. W ap gen pou pase pran paspò sa a. E, sou yon ane, 6 mwa. Shit! Ki tenten 1 an 6 mwa misye ap vin pale m la menm? Ki fo paspò menm misye ap pale m pawòl 1 an 6 mwa mèt la? E di m vin fè paspò pou 1 an 6 mwa menm. E kay Biden m bezwen ale wi brother. A wi! Se sa paske w ap fè yon paspò 170 dola. E sa se dosye k ap pran 1 an ata 2 zan. Gen yon bagay tou, lè ou fè yon paspò 240 dola, 250 dola, e paspò ki fèt pou pi piti an yo, yo retire yo, yo mete yo nan dènye pozisyon, epi gwo, sa k fèt 200 dola, 250, 240, yo pase yo pa devan. Sa ta vle di ke moun sa yo, yo bezwen paspò yo an ijan. A, ebyen mèt la, w konn sa k pase? Si se konsa, si se konsa mèt la, si se jis lè sa a ke nou deside ban m paspò a mesye, gade nou konn sa k pase? Ou mèt foure paspò a nan bouda w tande bòbòt.